Ebyen, ok, ann ale. E Barbecue, kòman w ye? E m ap di bonjou e bonswa a tout oditè, oditris e Maten Deba. M ap salye w Louko, m ap salye lòt moun ki sou panèl la ansanm avè w, m ap salye depite a. E m ap remèsye w anpil pou ban m opòtinite nan yon gwo emisyon tankou emisyon w lan e ke m gen chans pou m eklere lantèn tout popilasyon an sou sa ki ap di e nan radyo konsènan mwen menm. Ebyen, ok. E alò nou pral pale de plizyè lòt bagay, e jisteman, donk Barbecue, paske non w nan tout rezo sosyo, e lapolis gen lè mete avi de rechèch dèyè w, yo mete w nan bagay Lasalin, e gen dosye kidnapin nan peyi a. Èske w pare pou n pale de tout bagay? Ou pare? E nou pare pou n pale de tout bagay, wi. Ok, dakò. Ann derape sou kesyon Site Solèy. E kijan non w fè rive Site Solèy? E Andris Isca se zanmi m. Ebyen. Mwen pale a Isca paske lè mwen gade ideyoloji Isca, li pa diferan de ideyoloji pa m kòm jenn gason. Ebyen. M poko janm tande yon fwa Isca patisipe nan yon kidnaping. M poko janm tande Isca vòlè yon fwa. M poko janm tande yon fwa Isca fè kadejak sou moun. Tout sa m ap goumen kont yo, Andris Isca goumen kont yo. De se fè, Isca toujou ap pale de chanjman sosyal, Isca toujou ap mande kilè n ap met tèt nou ansanm e ke pou nou chanje e geto yo, kilè n ap met tèt nou ansanm pou n bay Site Solèy yon lòt vi, kilè n ap met tèt nou ansanm pou ba Dèlma, pou tout geto an jeneral gen yon lòt vi. M pa wè kisa k ka anpeche m pale a Isca. Amitye m a Isca vin deranje seri de nèg paske gen nèg pou yo atenn Isca paske mwen menm dabitid lè m byen a yon moun m byen avè w avèk kè m mwen byen avè w a nanm mwen. M ap mouri pou w m pral nan prizon avè w Isca e zanmi m. M pa ka konn si yon nèg pral tiye l m ap kite w touye l. M pa ka si yon nèg pral touye Isca m jwenn pou m defann li m p ap defann li. Nan tout sans m ap defann Isca. E le jou Isca ta vòlè l ta patisipe nan yon kidnaping la mwen menm m ap sispann defann li e m ap sispann zanmi l. E m panse nou rive nan dosye Site Solèy la, m pa gen anyen pou m wè a sa k ap pase Site Solèy. Ni de prè, ni de lwen. Menm jan an tou, m pa t gen anyen pou m te wè a sa k ap pase Lasalin. Lè yo te met non m nan masak Lasalin, m potko menm konn moun yo rele Ti Jinyò a. Se nèg ke pa lasuit, m di si yo met non m nan masak a yon nèg, non m ap site nan tout radyo avè l, fò m chache konn ki moun li ye. E se lè sa m pral chache konn ki moun ki Ti Jinyò. Enben, sa k ap rive nan Site Solèy lan, li lè pou gouvènman an, pou lapolis pran responsablite l, pou swadizan ti masak yo te di ki gen Lasalin nan, pou yo pa vin bay yon lòt rapò. Paske gen moun ki espesyalize yo nan sa, nan fè fo rapò, nan detwi imaj moun. Mwen gen 2 zan depi m ap sibi sa, sa w wè k ap fèt yo la. Site non m nan radyo, fè manti sou mwen, se yon fason pou afebli m, e ke mwen menm sa m gen nan tèt mwen kòm objektif, kòm vizyon, e ke pou peyi sa pou m pa janm ka rive atenn li. Jis kote m ye anba Dèlma, gade distans ki gen ant kote m ye la avèk Site Solèy. Sa m gen pou m pral wè avèk nan goumen. A ki enterè m pral bezwen dirije Boston? Gon reyalite nan geto, tout moun k ap tande m la konn sa. Se pitit yon geto ki ka dirije yon geto. Si w pa timoun Site Solèy, ou pa t ap janm ka dirije Site Solèy. Sa fè 1. M pa yon gang e m p ap janm gang. M pa yon bandi, m p ap janm bandi. M se yon ansyen polisye ki revoke, m fè 14 an nan lapolis. M te nan udmo, m fè tout karyè m nan udmo. Swit, aprè 5 evènman ki te gen 5, 6 jiyè 2018 yo, e ke lè nèg te santi pou yo te dechouke ba Dèlma. Lè nèg te vin ofri m lajan. Èske ou gen avi de rechèch dèyè w? E wi, efektivman, menm jan a tout moun, e m t ap tande pòtpawòl lapolis la ki di ke m pran avi de rechèch. Men ou konn poukisa bagay sa pa fè m ni cho ni frèt? Se paske lè m ap gade avi de rechèch dèyè m nan, yo mete anlèvman. Pou listwa e pou laverite, le jou m ta menm panse, e pa fè l non, le jou m ta menm panse kidnape yon moun, m ap suiside tèt mwen. Vwa pou m ta kidnape yon moun. Men ou pa janm gen entèvansyon. Eskize, eskize, ban m fin met mo sa, ban m fin met mo sa. Tout se traktasyon politik, se menm moun ki espesyalize nan fè fo rapò kont mwen, e se la m pral aprann konprann peyi sa epi m chwazi pou m toujou kanpe goumen kont sistèm santi, sistèm kowonpi sa. Se menm moun ki espesyalize nan fè fo rapò kont mwen, ki itilize enfliyans li, ki fè ke l te minis jis, ke l te minis la, depi y ap fè rapò, w ap wè non m sòti ladan l, l ale nan menm sans avèk moun ki fè rapò isi yo. Se menm moun ki fè rapò kont mwen yo, ki itilize enfliyans yo sou dcpj, epi ki fè yo pran avi de rechèch dèyè m. Dakò. Kòm mwen menm mwen kwè nan Men pa janm gon tentative d'entèvansyon kontre pèsòn pa ou kontre ou menm, e ke se swa nan lari oubyen lakay ou, lapolis pa janm debake. E lapolis te fè yon tentativ antre lakay mwen yon fwa. Yo te antre lakay mwen yon fwa, yo te vini, e yo te jwenn, yo te pran bous mwen, te gen badj mwen, e m te gen lòt bagay lakay mwen ankò. Bon, m pa twò anvi pale de sa. E pa paske kòmsi e m pa ka pale de li non. Men paske jis m rete polisye nan nanm mwen, gen bagay m te gen anndan kay mwen ke m pa jwenn, m pa pral kanpe sou lèzond la m repete l. Trè byen. Ok. Men èske ou remèt zam? E gon komisyon k ap travay sou kesyon dezameman. Èske ou remèt zam? Èske ou te gen zam tou? Mwen diskite sa plizyè repriz avèk avoka mwen genyen an. Lè lapolis t ap ban m zam nan, li pa t ban mwen l nan lari. M pa ka pran zam nan tou m lage l nan lari pou l al tonbe nan men bandi, nan men gang, nan men nenpòt ki moun. E m ap kontinye pale avèk avoka m, m ta pral di sa talè a, mwen kwè nan enstitisyon, m kwè nan lajistis, m ap pale avèk avoka m jiskaske nou fè wout nou, dosye a fè chemen l. Si y ap anlve avi de rechèch la pou yo anlve l, pou m reprann aktivite m kòmsadwa, paske avi de rechèch la se yon avi de rechèch politik ki pa gen anyen pou l wè avèk verite. Alò, Barbecue, èske se sèlman, ou di ou pa ka kite zam nan nan lari, se pa nan lari yo te ba ou l. Èske se sèlman zam lapolis te ba ou a ou gen nan men w? E bon, se yon bagay, m renmen kesyon sa a. W ap remake m gen yon pakèt foto ke m fè sou Facebook ke m te poste avèk zam lan menm. M te detache avèk yon depite. E m panse ke m te bay sa a plizyè repriz. Chak fwa m gen chans pou m pale nan yon stasyon radyo, mwen toujou di sa. Si m gen twòp, gen de bagay m plis renmen nan vi m. Se zam mwen a liv mwen. M pa gen lòt bagay m renmen ankò. Paske si w ap ban m yon kado, si w pa fè m kado yon liv, ou mèt fè m kado yon zam. E foto w wè k ap sikile sou Facebook yo, mwen di l ankò m te detache a yon chèf, se te zam sèvis chèf lan l te ye. Donk, ou asime ke w gen zam? Ou asime sa? M gen 9 milimèt lapolis mwen. Trè byen. Ok, Barbecue, kijan ou menm kòm ansyen polisye, e kòm nèg ki atè a tou, ok, ap asiste ke peyi a, li gangsterize, ou gen gang tout kote nan peyi a. Kijan ou menm ou konprann bagay sa a? Mwen di w, mwen reponn li deja, Louko, mwen di w se traktasyon li ye. Sa nou rele gang, ki non moun gang? Yon gang pa janm fè yon kidnaping. Yon gang pa janm vòlè, pa janm tiye moun. Non, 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 Barbecue. Non, konprann kesyon, non, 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 talè, talè, talè. M pa pale de ou menm, ok? Mwen mande w ou menm antanke ansyen polisye. E kòm nèg tou jisteman ki atè a. Paske ou gen konviksyon w e ou vle batay kont yon sistèm, ou dakò? Kijan ou menm jodi a, e ou konprann ke jodi a peyi a, kijan ou konprann ke jodi a peyi a li gangsterize? Tout kote ou pase ou wè yon gang. Kijan ou konprann sa? Premyèman, se yon kesyon politik. E se Leta pa pran responsablite l. Lè m di Leta, lapolis, Leta an jeneral pa pran responsablite l ki vin koz ke peyi a gangsterize jodi an. Se paske nou politize tout bagay. M pral pran egzanp byen senp avè w. O gran molè gran remèd, gang rete gang, kidnapè rete kidnapè. Ou wè jan nèg yo ap pede kidnape moun nan peyi a epi n ap banalize l, nou fè kòmsi se ryen netè, nou pale de li chak jou. Men pa janm gen yon desizyon ki pran. Pa gen kote lapolis antre sou latè ki pa gen domaj kolatero. Pa egzanp, m pral pran yon katye byen senp avè w ki ap bay pwoblèm, tout moun yo kidnape yo, tout moun konnen e la y ale. Lapolis ka antre Vilaj de Dye, sa ka rive ke gon fanm ansent nan echanj avèk bandi yo ki ka touche. Men sa pa yon rezon kounye an pou nou fè rapò, di polisye yo fè masak, fè enspeksyon jeneral arete yo, itilize ti koulwa ti zanmi nou, fè polisye yo pè. Kounye a, a chak fwa pou polisye a ta pran responsablite l, li vin pè. Sitwayen yo kounye a yo menm yo vin pa pran responsablite yo. Epi gen de bra politik, nèg ki bezwen pouvwa, ki kache dèyè chak gang ki gen nan peyi Dayiti. Mwen menm mwen pran responsablite mwen kanpe dèyè l m di l. Ok, ki, ki, ki. E nou gen byen senp la ankò kap ki gen pwoblèm la. Kote m ap pale a, nan moman pou nou ta pale de kowonaviris, nan moman pou nou ta di moun yo men ki prevansyon pou yo pran pou maladi sa ki reyèl, se maladi sa ki kapab touye nou, e nou wè ki ravaj l ap fè nan lòt peyi, nou oblije ap pale de zam, de sa k ap pase Site Solèy. Sa k ap pase Site Solèy la, se yon goumen pou teritwa l ye wi. Bon, bon, bon poze yon kesyon. Se nèg ki pral nan eleksyon k ap prepare eleksyon yo. Trè byen. Epi kounye a, kòmsi m ta di w ki met zam nan men moun. Trè byen. Epi kounye a k ap bat, ou konprann mwen, pou yo gen teritwa, pou yo pran yon teritwa. Epi kounye a menm, lè gen eleksyon kounye a, pou yo kapab gen eleksyon an byen fasil. Ou di mwen si m rive gen tout Site Solèy nan men m. Pa egzanp, mwen tiye Iska, mwen tiye Matyas, kounye a Site Solèy nan men m sèlman, kounye a m ka fè gouvènman chante, fò w ban m tèl ministè, fò w ban m tèl direksyon jeneral, si w pa ban mwen l m ap met solèy la deyò dèyè w, e lè solèy la deyò w konn kisa solèy la peze. Nou konn sa yo, e menm se pou n ka desitire gang, fòk nou manyen nèg ki nan politik yo, nan nanm yo, nan zo yo. Ban m poze yon kesyon, ban m poze kesyon pou listwa. Èske jodi a ou ta pare pou ta konpoze, keseswa avèk lapolis, pou ou te kapab ede ke peyi a libere l de gang ki gen nan peyi a? Ou ta pare? antanke, antanke Ayisyen, antanke moun ki renmen peyi sa, ki kwè ke peyi sa ka chanje, m pa gen anyen mwen jwenn fè pou mwen ede peyi sa, m p ap fè l. Men sepandan. Donk ou ta pare pou ta konpoze avèk keseswa gouvènman oubyen lapolis pou efase gang nan peyi a? Parapò avèk jan m viktim, parapò avèk jan m twouve ke lapolis la pa t kanpe pou te defann mwen nan seri de dosye, jan lapolis la choute m pandan m fè 14 an ladan l, m ap goumen kont gang, kont vòlè a, M pa wè mwen menm ki pral met inifòm sou mwen pou m travay non. Non, ekoute, kòm ansyen polisye. Men mwen menm ki kapab ede lapolis la desitire sa k ap pase a. E m ka ede lapolis la. Ou ka ede lapolis la, donk degangsterize peyi a. Ou ka ede lapolis la. M kwè nan sa, wi, nan tout sans, wi. Sou tout etandi teritwa, wi. Sou tout teritwa, wi. Nan tout sans, wi. Nan tout sans, wi. E pa challenge non, pou gen kowonaviris, e pa challenge non m ap lanse. Y ap kite m fè team pa m, m ap fè ekip pa m. Aprè, m bay tèt mwen on mwa. M pa lave Vilaj de Dye, epi mesye toujou ap fè rapò kont moun nan. Mete l sou kote paske m ap fè domaj kolatero kanmenm, li klè. M pa ka bay tèt mwen manti pou m ap fè domaj kolatero. Ti mesye k ap fè rapò a, mete kò l sou kote, epi m ap fè team pa m. Ok, ok. Babekyou. Mwen menm avèk 19 lòt polisye. Ok, Babekyou, Babekyou. Ou nan maten deba, la nou pral twò vit. Ou nan maten deba n al dwat. Ou remake sa, maten deba pa gen kwochi. Ok, an nou reprann kesyon an. Jodi a ou pare ou menm pou ta konpoze avèk lapolis kòm ansyen polisye. Donk, di ke ou di ke ou t ap mete avè w dotre polisye oubyen dotre ansyen polisye pou nou ta degangsterize peyi a. Kòmsi nou fin ak fenomèn gang nan nèt. Konbyen tan ou ta bay tèt ou? Ki delè, ki delè ou ta bay tèt ou? Non, ou pa lè sa, m ap pran l, m ap pran l blòk pa blòk. W ap pran l blòk pa blòk. Gon va la, pa vre? Wi. Nou se n ale klè tou, n pa te debanye. Gon va, Vilaj de Dye. Ann pale klè, ann pale klè, ann pale klè. Sa pa m di w, m ap pran 19 polisye, mwen menm fè 20, men y ap kite m chwazi 19 lòt polisye. W ap pran 19 ou menm fè 20. Mwen menm avèk 19 lòt polisye. Polisye ki an fonksyon. Mwen nan menm, lè m di materyèl mwen nan menm nan. Polisye, polisye ki an fonksyon men ansyen polisye. Talè, talè Babekyou, talè Babekyou. Polisye ki an fonksyon oubyen ansyen polisye? Non, polisye ki polisye toujou wi. Polisye ki nan UBOT zanmi m, polisye ki nan ki nan BOID ki zanmi m, polisye ki nan SWAT ki zanmi m. Y ap ban m fè team pa m. W ap fè team pa w. Epi, ki, men ki delè, ki delè w ap bay tèt ou pou blòk pa blòk? A inifòm lapolis, kas jile, kas jile, san kagoul, epi yo nan nèg yo ann lage. Ok. Èdi w ap, èdi ou ta fin a dosye ni Gran Ravin, ni Vilaj de Dye? A, on ti kon bagay. Dosye Gran Ravin nan m pèdi 2 polisye anndan l. Deja, m te nan operasyon Gran Ravin nan. E. Se gwo deklarasyon w fè maten la wi. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Bal klòch. E pou bal, e pou bal, e pou bal, e pou bal wi, e pou bal wi m te repliye. Se pa t pou pa ka goumen, se pou bal. E m ka retrase jan Jimmy Boya avèk Pierre Philidor mouri anndan lekòl la. Epi fini. Sa vle di m ap pale w, men sa k fè m di w a, a, a men wi. E pa jan yo mete nèg yo la, lè w pran yon bakòp lapolis w ap voye m al goumen e, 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 anndan Vilaj de Dye, pou ban m yon chajè ki kenbe 32 katouch. Ou konprann mwen? M pa menm gen bal rezèv menm. A nèg mwen pral goumen an pou pi piti. On nèg mwen anndan Vilaj de Dye k pran fas a on polisye pou pi piti li gen 200 grenn bal sou li. Antouka, èske w konnen ke, èske w konnen, èske w konnen Babekyou, se yon gwo deklarasyon w fè maten an nan Maten Deba, èske w konn sa? A, chèf, mwen menm mwen di w konsa. Èske w konnen, èske w konnen tou, èske w konnen tou? M ap pran 19 polisye mwen menm, m ap pran 19 polisye. Jodi a 23 mas, si 23 avril, m pa lave vilaj, m mete janm nan zòn nan. Men di mesye kap fè fo rapò a retire kòl mete l sou kote. Ok pa gen pwoblèm ok wap pale la de pi eksperyans e se sa w vle di ok pa gen pwoblèm ok èske w konnen tou ke Vilaj de Dye resevwa mesaj sa a maten an nan maten deba e e gran ravin resevwa mesaj la tou èske w konn sa? E pa sèl e pa sèl la e pa sèl la yo sèlman m pap pase non e tout kote gen nèg kap bay pwoblèm. Wi nan sa vye tout kote nan peyi a. Kidnape moun vòlè m pap pase pran yon grenn pa grenn non. Ebyen Mèsi anpil. M anvi, anvan Babekyou ale, m anvi mande l ki relasyon l avèk polisye ki an sèvis yo, men tou an patikilye avèk pòs, ti pòs Dèlma 3 a, ki relasyon avèk ti pòs sa a? M pa gen okenn relasyon avèk polisye ki nan ti pòs Dèlma 3. E ban m di w bon, yo fè polisye yo abi, yo transfere yon pakèt polisye dènyèman sou pretèks ke polisye sa yo gen relasyon avèk. Yon nèg ki fè 14 an nan lapolis. E m fè tout karyè m nan lapolis, m travay nan Lwès. M te pran kèk transfè an pwovens wi, men m pa t janm gen chans ale paske transfè sa yo te toujou bloke. M fè tout tan m ap travay nan udmo. M antre nan udmo 6 mas. M gradye nan lapolis 17 me 2005. M antre nan udmo an mas 2006. Jiskaske m revoke nan lapolis, m te nan udmo. M te responsab operasyon pou baz Batima nan udmo. Sa vle di tout sa m aprann nan lapolis se nan udmo Lwès m aprann li. M wè tout ansyen udmo ki te la avan m ki te byen antrene. E m aprann yon pakèt bagay de nèg sa yo, mwen menm mwen vin fè wout pa m jodi an. Sa vle di, m gen relasyon, m gen yon pakèt polisye, demen m ap gen yon pakèt polisye k rayi m tou. Depi lè a vòlè gang li pa renmen Babekyou non. Ou mèt kwè m wi frè m. Pa gon bagay y ap met sou do m la ke m ladan l non. E de kalite moun ki pa vle wè m wi. Vòlè gang.